Kisa cheri? Ou konn sou mwen m te gentan cheri mwen sa mande deja. Ata tout gwo sakrifis sa yo pou fè m mande cheri. Wi cheri. Men kote w jwenn kòb sa? Papa m ki ban mwen. Ou kwè cheri? Wi bebe. M te gentan jere sa cheri. Manman m te gentan achte liv la mwen cheri. Aprè sa, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm gras a Dye bebe. Tout bagay anfòm wi. Cheri m gen yon kesyon m poze w. M sonje lè m t ap pale ansanm avè w, ou te di m ou te gen yon mennaj. Epi aprè sa, ou vin asepte renmen ansanm avè m. E mennaj sa cheri, kisa w fè avè l? Oh bebe, depi lè m te remèt ou kè m nan, m te tou bay sa vag, cheri. E vre? Wi bebe, fè m konfyans. Non, e pa konfyans m pa fè w non cheri. Men, ou te repouse m. Ou te di m ke w te gen mennaj. Men, kounya, ou asepte renmen ansanm avè m. Fòk m ta mande w, fòk mennaj ou cheri. Be relax. Fè m konfyans mon amour. Mwen dakò cheri. Ok. An pasan, tout moun anfòm? Tout anfòm gras a Dye bebe. E pa w yo? Tout moun anfòm cheri. Dakò. Ebyen cheri m pap rete non. M prale cheri. Dakò bebe. Mèsi. N a pale nou. Pòte w byen bebe. Sa k gen la kouzen? Oh, sa m gen avè w kouzen? Sa k gen la? Ah, monchè kouzen, monchè, sa w genyen menm? Yo, ou wè Renòl? M pa janm nan visye a nèg tande men. Ou ka konprann ou vin lakay la w fè figi w fennen, vin kote m di konsa o wi, Jili fè aksidan, ou bezwen pou m prete w 2000 goud. Epi lè m rive lakay mwen, lè m rele Kasandra, Kasandra di m Jili pa gen anyen. Ou konprann sa w fè a Renòl? M konprann sa m fè a kouzen, men gon pwoblèm kouzen. M mande w eskiz, sa p ap fèt ankò. Se nan yon ti pwogram m ta prale, m pa wè nan ki fason pou m pase kouzen. E sèl ou menm m wè m te ka tcheke, men m mande w eskiz sa p ap fèt ankò kouzen. E sèl mwen menm ou te ka tcheke. Men, ou. Fè sa k ap fèt an vajinalman. Madanm ou sou 4 pat nou pral penetre l vajinalman. Bòn nouvèl wi. Bòn nouvèl sa gen menm manman m wi. Manman m ou ta renmen t mouri? Sa k pase menm? Kasa, ou konnen talè m wè Betchou ap pale nan telefòn. Betchou wi. Wi Betchou wi. Sa k pase nou pral fè tchuit monchè. Pa gen pwoblèm, lari a pou nou. Donk, ou konn ki enpak sa te ka fè menn? M konprann ou kouzen, men sa p ap fèt ankò. Padone kouzen. Ok, m dakò sa p ap fèt ankò. Kouzen, ou mèt poze kouzen. Poze, poze kisa? Ou mèt poze. Nan semèn k ap vini an la, m ap jere w 2000 goud lan kouzen. Ou pa t ka di m ou ta pral nan pwogram epi m jere w 2000 goud, pwoblèm ou pa pwoblèm mwen. Kouzen, se pa fòt mwen. Sèl konsa pou m te ka pase. Kòman sèl konsa? Si m pa t pase konsa, m santi m pa t ap jwenn li kouzen. M pa konn al nan pwogram tou? M konprann ou men e konsa m ta pase kouzen, ou wè sa m di w, ou ka jere kouzen, ou wè sa m di w. Yo, wè, A kouzen monchè, a kouzen monchè. Kanpe men. A kouzen monchè. Baz, kan, a. M mande w eskiz, sa p ap fèt ankò kouzen. Bon sa w gen la? Sa p ap fèt ankò kouzen. Sa w gen la? M mande w eskiz. Patnè m, m dakò, bon mande m eskiz, bon m padone w pou sa w fè a. Ret nan ou menm frè m. Pa wè nan moman la, e ti dlo m, e ti dlo m ap bwè la frè m. M gen pwoblèm mwen la. Kite m ale baz, kite m al jere sa m pral jere a tande frè m. Paske m di w sa. Si sa m fè a la l pa bon vre non. Li pa bon menm. Manti m bay la l pa bon menm non. Sa te ka rive frè a gade frè a fè tansyon. Sa m fè a pa bon vre non. Fò m chanje. Manti pa bon non. Bonsoir Betty chérie, enchanté. Oh, sa bann santi fò sa yo gen la? Boutòl, ou santi fò vre. Oh, Kasa! Chak jou m benyen wi. Depi m fin benyen m pase vis anba bra m wi. Ah, an palan de sa, ou te di m ou renmen Betchou, e mwen menm Betchou se on fanm mwen renmen depi lontan tou, jodi a e koze m vin koze menm. Chérie, tu es vachement belle, bourik man bosal. Chérie, cet après-midi, je pense à toi. Ah, bon dakò. Sa w te fè la? Koze w te koze la? Cheri, men, kòman pa koze? Sa w te di anplis mwen? M di cheri, ou pa janm pale a fanm lan. M di chérie, tu es vachement belle, bourik man bosal. Sa se on fransè m anplwaye, wi li ye. E fransè pa m lan ki bon wi. Fransè pa w la, sa w te di ki serye? M di chérie, je pense à toi. E fransè pa m lan t bon. Je pense à toi. Bon, fanm nan kon madanm ou ap panse avè l. Kòman fanm kon madanm ou ap panse? Ou pa tande sa m di? Chérie, tu es vachement belle, bourik man bosal. Gade, gade kanpe w, tankou a t ap tann akolad. Gade kanpe misye li menm tankou i k ap tann pren. E anba kote di serye la. Ah, monchè, nou pa ka nan kont. Nou pa ka nan kont. E Kasa, ou konnen m manke matrave? Sa k pase? Kòman w ye cheri? Maxòj, e sèl mwen menm ki gen nan zòn nan kòm fi? Se pa sèl ou k genyen se vre Natou, men se sèl ou mwen renmen. Ou renmen m? Wi Natou. Avan tou, ou pral lakay mwen ansanm avè m, nou pral nan relasyon. Ebyen Natou, m pa p mache a prezèvatif non. Sa w fè l? Relasyon di Natou, m pa p mache a prezèvatif. Sa w fè l? E san prezèvatif nan fè l. Natou, ban m yon ti tan pou m reflechi. Opozan. Kouzen. Oh. Kouzen w? Wi cheri, lemond se kouzen. Kouzen, Chichi e mennaj mwen li ye wi. Mennaj ou kouzen? Wi. Enben Chichi se mennaj mwen tou wi kouzen. Chichi. Mesye sa m wè la mesye, Chichi genlè ap twonpe m wi. M pa konprann, m pa konprann non. Chichi genlè ap twonpe m. Chichi genlè gon lòt nèg. M pa konprann sa k ap pase a la menm. Sa m sot wè la mesye. M pa konprann sa k ap pase a menm. Si, Chichi ap twonpe m wi. A opozan ankò wi, a kouzen m ankò wi. M pa ka konprann sa k ap fèt la la menm. Kèt, mesye, depi avanyè m gon bagay pou m di Chichi mesye. Gade sa pase m inapèsi wi mesye. M pa di Chichi sa non. Chichi! Chichi! Lèti, papa. Vini m pale w pitit fi m. Men mwen wi papa. Chita non pitit mwen. Kòman w ye pitit mwen? M anfòm papa, e ou menm? Non pa pi mal, kòman jounen an te ye pou ou? Byen wi papa, e pou ou? A, m sot nan lari a la pitit mwen. A, bagay yo pa twò bon. Ou konnen, ou se yon pitit ke m renmen anpil. Depi piti manman w mouri, kite w nan men, kite w ban mwen. Se mwen ki papa, se mwen ki manman. Se mwen k ap bat dlo pou m fè bè pitit mwen, pou m ka okipe w. Depi avan yè pitit mwen m vin la, m gon yon bagay pou m di w, men m t ap reflechi de bagay la anvan. Kisa l ye papa? Avan yè, pandan m ap sot kay makomè m nan, m te kay makomè m nan, m ap moute, mwen rankontre avèk de ti jennonm. Gen youn ladan yo men ti bouch li sou konn ti pye ban ka malèrèz, E m tande k ap site non w antanke yo renmen avè w Chichi. Mwen menm papa? Wi. Mwen pa rekonèt yo non. Pitit fi m, mwen depanse lajan m, mwen tèmine w lekòl e se kounye a mwen prale kontinye depanse pou ou. Ou konnen w se yon pitit fi ke m renmen anpil. Mwen tou pre pou m fè tout kalte bagay pou ou. Men pitit fi m, e nèg sa yo ke m wè k ap site non w lan, si tout fwa ou ta gaspiye tèt ou, ou mèt di m ap echwe w nan lavi m. Paske mwen menm, mwen tou prèt pou m deside, paske m te pale ansanm avèk yo, m te di yo konsa, mwen menm pitit fi m nan, m depanse kòb mwen pou li, E si ke yo t chwazi gaspiye l, se nan je gwi map fini avè l. Men Chichi, si w pa pran tèt ou, m pap fè anyen pou ou. Kòm, manman w te mouri depi kite w kite w nan men m depi sou 1 an. E m pase mizè avè w, m grandi w. E pou w rive la, si w ta deside pou w ta gaspiye lavi m, bagay la pap bon pou ou. Oke, m kite w la, m ale. Ebyen oke papa. Bon janm wè papam fache la Wè sim te di m te gen mennaj menm Eeh antouka. Sa m di la wi my love. Ebyen antouka jan w di m li an. M pral renmen w wi paske jan w esplike m bagay nan la m pral renmen w. Paske pou moun nan konnen ou gen sida epi tou pou moun nan stil ap pale ansanm avè w men li renmen w men eseye panse pou li menn. Moun nan renmen w menn. M panse l renmen w paske si l pa t renmen w menn ki jan gason kounya ki pral konnen w gen sida k ap toujou pèsevere nan ou k ap pale ansanm avè w menm. Bon akoz bon yo konn konnen moun nan pa menm gen sida menm, yo pa konn menm konn pran tout tan sa menm. Kounya pou moun nan konnen w gen sida pou moun nan stil toujou ap pale ansanm avè w menm. Yo menn fò w panse a sa wi menn. Bon m di w byen my love se pa renmen m pa renmen sista men avan tou m gon dènye bagay pou m fè misye. M ap fè l soufri avan. W ap fè l soufri? Kòman w ap fè l soufri an? M ap fè l soufri avan. Tèt chaje. Kounya pandan se w ap fè l soufri kounya se yon lòt pase l pran l nan men w. Oh, sa m di w byen sista, se konnen w pa konnen jenn gason kounya. Sa yo genyen? Pitit, yo tèlman pa bon, moun nan ka fè pòz li, li renmen m paske li bezwen, li ka wè yon bagay nan mwen li bezwen. L ap fè pòz li renmen m, mwen sesi malgre m di l malad l ap fè pòz li. Non. Se yon bagay. M pa di sa. M rete kwè si l pa t renmen w, li pa koz ou di l gen sida moun nan t ap tou lage. Men moun nan konnen w malad men non, panse bagay yo yon lòt jan. M pa rete kwè sa menm. Pitit m pran twòp kou nan lanmou pitit. Ebyen, twòp monchè, menm si w pran kou nan lanmou, ebyen fò, ebyen w ap rete konsa, ou jèn toujou M pa di ke m ap rete konsa cheri, men pou sa jenn gason an ap fè, m wè ak de grenn je m sa y ap fè jenn fi parèj mwen, bagay yo twòp pou mwen pitit. Ah sista antouka m di w panse pou ti gason an tande w fè ti gason an soufri twòp menn oh. Se vre ebyen e sèl mwen k genyen kòm fanm. E pa de kesyon de sa e si e ou l renmen. Oh oh valè lòt jenn fanm ki genyen pitit. Pitit panse panse pou ti gason an tande nou fè ti gason an soufri twòp menn. Se vre ebyen epi l al chache yon lòt. L al chache ebyen e si e ou l renmen. Ebyen l pral pran yon lòt. Ah Panse pou ti gason an tande menn panse pou li fè ti gason an soufri twòp tande papa. Oh oh. Aprè de sa fò w prezante m li wi. Ebyen pitit nenpòt lè m ta kwaze avè w. Paske m gen dwa ap mache la m pa konn mennaj ou e zanmi m ou ye m pa konn mennaj ou. Sa gen dwa rive l ap pale ansanm avè m sa w tande a la m apwoche l la m Sa w tande a la, m renmen ansanm avè l, fò w prezante m mennaj ou cheri. Pa gen pwoblèm cheri, m gen pou m fè sa tande. Ebyen ok cheri, m te kontan. E, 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 ti baz. Vin fè m vann papadap la non baz. M fè vann papadap? Wi. M te di m pa gen papadap sou telefòn mwen menm. Nou pran pòz nou, nou vin kanpe bò lari a, met ti tabliye nou sou nou, nou vin vann papadap. E papadap ou t ap vin vann vre? Wè e zam nou t ap kenbe, nou t ap kenbe anba rad nou la. Yo! On jan moun ye nan lari a mesye. Nou vin sou vòlè? Ale cheri, Ebyen ale non madanm. Dakò salye moun yo mwen. Dakò cheri. Dakò cheri. E kolòn, kolòn. Vin fè m vann papadap la non baz, silvouplè. Yo menn, m apèn sot achte papadap la menn. M chaje minit sou telefòn mwen menn. M pap ka fè w vann non menn. On lòt fwa menn. Yo, yo, sa w gen menn? Ah. Chak moun ki pase la yo imilye m. Gen ki sot pase la li di konsa, m kanpe la. M kanpe tou sal m ap vann papadap. M sou vòlè. E zam ki nan menm. Oh seyè. Tiye pou fini non. Yo, tande menn, yo, e gason ye menn. E gason ye mete yon fason menn pou ka konbat ak lavi menn. Si wè w chwazi pran tabliye w mete sou ou menn, ou pa kenbe zam menn, pou ap fè jan lòt yo ap fè l la menn. Se paske ou gen yon detèminasyon menn. Yo, fòk m di w sa tande menn. Ou wè menm S ki ekri soufrans lan, se li ki ekri siksè a tou menn. Jodi a la, ou gen dwa w ap vann papadap, demen si Dye vle se yon moun k ap vin achte papadap la nan men w pou l al revann. Yo, baz, m konprann lapèn ou menn. M prale menn, m ap kite sa nan men w menn. Yo, pran 1000 goud sa menn. Si te konn achte, si te konn achte 500 goud papadap menn, pa achte 300 kounya tande menn. Ebyen ok mèsi kolòn. Linyon fè lafòs. Mèsi. Chichi. Mon amour. M gon kesyon m poze w Chichi. Ki kesyon ye la chérie? Malgre ou ka twouve sa biza. Chichi, e si w pap twonpe m? Non bébé. Ou kwè sa Chichi? Wi chéri. Ou merite yon bizou. Chichi, poukisa w renmen m Chichi? Baby, mwen pa renmen w, ni pou enterè, ni pou bote, ni pou kalite. Se kè m ki te deside nou renmen. Ok, m renmen sa Chichi. Chichi, e si ou rekonèt opozan? Opozan, opozan? Non, pa etranj pou mwen non. E pa pou anyen m di w sa non Chichi. Se yon seminè l ap òganize Chichi. M t ap envite w ladan l Chichi. M p ap patisipe. Sa fè sa Chichi? M p ap patisipe nan seminè vakabon sa yo. Oh, si w di sa Chichi. Ou pran m pou vakabon tou Chichi? M pa pran w pou vakabon cheri, m di w m p ap patisipe nan seminè a. E ou deside. Mwen m ap patisipe mwen. Volontè w. Chichi, Chichi, ou konnen nan semèn nan m gen pou m envite w lakay mwen? An, kilè? Fò m mennen w al wè paran yo paske y ap mande pou ou Chichi. Enben cheri, lè w prè wa di m. An bon oke Chichi. Mwen renmen w anpil wi Chichi. E fè m bèbè di w sa fè m di w sa wi. Enben oke cheri. Chéri. Oh mon amour. Kòman w ye bébé? M anfòm mesye. Kòman fanmi an ye? Fanmi an anfòm. Gade bèl ti madanm mwen an mesye. Gade jou an jou ap vin pi bèl cheri. Cheri sou kè m bébé, sa k fè sa cheri? Tèt chaje. Sa k regle menm? M pa regle anyen non bébé ou konnen. E ou menm? Ah m la m poze m ap gad peyi an. Ok. Cheri m gon kesyon m poze w wi. Pa damou non cheri. Ki pwofesyon w fè? Poukisa kesyon sa cheri? Paske m vle konn plis de ou cheri. E poutèt sa ou poze m kesyon sa? Wi bebe. Ok cheri. M se yon kwonikè espòtif. M se yon animatè. E gen de pafwa tou m fè taksi. Se sa k fè m fè kòb cheri. M pa gen twòp lòt bagay nan men m ankò. Men ou pa konn regle bafè seminè? Seminè? Seminè nan kisa?